Bonswa tout moun, kijan nou ye? Silvouplè, sèvis m ap mande nou abòne avèk chanèl la pou mwen. E si w gentan abòne avèk chanèl la, envite de twa zanmi abòne avèk chanèl la. E si w poko abòne avèk chanèl la, envite fè sa. Ok? On ti videyo m ap pote pou nou, se yon istwa vrè, vrèman tris. Mwen yon ti mayo sou mwen. Ti mayo sa yo pase mòd. Yo pa alamòd ankò. Ok? Sa k fè m chwazi met ti mayo sa? Se yon videyo, m ap fè yon videyo ki vrèman tris. M sonje lè m pral pati. Manman m al lavil avè m, l achte yon pakèt bann bagay mwen, malèt byen pwòp. L achte yon pakèt bann bagay mwen. Men, jou lè m pral pran avyon an, manman m chwazi, li di, pitit mwen men sa m fè w kado. Ti mayo sa te, mayo manman m te mwen m te konn mete l. Manman m ban m ti mayo a. Men, lè m prale, m wè manman m kriye, manman m kriye, manman m kriye, m di manman, poukisa w ap kriye? E pa mouri m al mouri. M ap vin wè w. Pa fè m sa, pa fè m sa manman. M kriye, m kriye, m kriye, timoun nou pa mande m pawòl, m kriye anpil, manman ap kriye, m ap kriye. Manman m pa t menm te gen fòs pou l t al kondi m, mwen te ale poukont mwen. M pran malèt mwen, m ale poukont mwen. Tèlman manman m t ap kriye. Mwen menm m pa t konn rezon an. Byen petèt li menm li te ka ban m ti mayo a, li pa t konn rezon an k fè l te ban mwen l. Enben ti mayo sa, manman m genlè te panse, alò m pa konnen, li pa t ap, nou pa t ap janm wè ankò. Manman m pa t malad, manman m pa tiye moun, manman m pa fè pitit moun mal, manman m pa peze cho, manje cho nan men pitit moun. Poukisa w chwazi fè sa? Poukisa w chwazi detwi yon inosan, yon moun ki pa fè w anyen? On moun ki leve 3 pitit san papa nan men l, on moun ki vann chabon, ki vann dlo, ki fè tout kalite vye travay pou l okipe pitit. Jodi a, ou wè moun sa a ka manje yon pen, ou wè moun sa a fè efò avèk pitit li, ou pa konn ki mizè, ki sakrifis moun sa a fè. Jodi a, ou gentan wè pitit sa pa sanble l. Hum? Jodi a, ou gentan wè ti sa l genyen yo pa sanble l. Èske w te konn ki mizè l pase? Èske w konn ki desepsyon l pase? M sonje, manman m te gen yon ti kay tòl. Lè lapli ap tonbe, nou tout kanpe, paske ti kay tòl la te koule. Dlo t ap vide nan zòrèy nou. Manman m pa t gen mwayen. Li di anpil. Leve 3 timoun nan men w san papa, li vrèman di. Paske m ap, m fèt, manman m di m ap fèt nan vandredi, papa m mouri nan jedi. Li vrèman di. S on fanm vanyan ki pou fè aksyon sa. Bon wè w gon sèl timoun nan men w, ou pa ka ede l. E 3 menm, ou wè pa nenpòt fanm. Sa vle di manman m se t on fanm vanyan, s on fanm ki pa t pè grangou, s on fanm ki pa t pè mizè. Li pa t pè, li pa t pè desepsyon, imilyasyon, li pa t pè yo. Manman m te di, li gen, l ap gen kouraj. Li konnen yon jou, Bondye ap leve l. Yon jou, Bondye ka fè l manje yon pen. Anpil mizè. Anpil soufrans. Jodi a, moun sa travay. Li fè tout kalite vye travay, vye djòb. Pou l travay, pou l achte vye afè l, pou l bati vye afè l, ou menm anbisyon, ou tiye l. Poukisa w fè l? Ebyen, jounen jodi a, ou wè sa k ap pase Ayiti, sa k koz? E nou menm wi. Nan kisa? Nou gen anbisyon, nou tout bezwen prezidan, nou tout renmen dirije, nou tout renmen chèf. Li p ap mennen nou ankenn kote. Anbisyon p ap mennen nou ankenn kote. Jalouzi p ap mennen nou ankenn kote. Rankin p ap mennen nou ankenn kote. Manman m te ban m dèy la. Wi, mwen pot dèy la. Mwen pot dèy la. Mwen pot dèy la ni sou kò m, mwen pote l nan kè m tou. Pou yon jèn fi ap leve san manman, san papa, li pa dous. Tout kalite imilyasyon, tout kalite desepsyon, Moun ki pa ka ranse avè w, se yo k ap ranse avè w. Moun lè manman w te la, pou ta pran travay lakay ou. Jounen jodi sa, se moun sa k ap ranse avè w. Moun lè manman w te la, moun sa te ka travay avè w. Jounen jodi a, se moun sa k ap ranse avè w. Manman m fè efò anpil, manman m lite anpil jounen jodi a pou sa l ye a, pou l te gen sa l te genyen an. Wi, li lite anpil. Li lite anpil. Jodi a ou menm, ou chwazi fè l mal. Ou menm ou chwazi tiye l. Men pa bliye, ou tiye l se vre, sa w tiye l pou yo pa ka pran l. Li gen pitit, li gen fanmi. Kijan w santi w? Gen de moun ou tiye, se li menm ki te tout fanmi an, se li menm tout moun te gen je sou li, ou pa tiye yon sèl moun. Gen de moun ou tiye, ou pou ou panse se yon sèl moun ou tiye, ou tiye plizyè moun. Paske moun sa se li menm ki te monopòl fanmi an, se li ki te tout fanmi an. Ou kite moun nan, ou tiye moun nan kite l avèk 4 timoun nan men l. Poukisa? Kounya la ak tout mizè manmanm te konn pase yo, ou gentan wè manmanm pa sanble, manmanm fè efò anpil, manmanm pa dòmi, travay ka madanm, leve chak chabon, fè tout kalite djòb pou sa l ye jodi a, pou l te sa l ye jodi a. Ou menm ou chwazi detwi l, kijan w santi w? Èske lè n ap fè yon moun mal nou pa panse? Èske w pa panse avèk pwòp tèt pa w, avèk pwòp pitit pa w? Èske si se ou menm yon moun te detwi, kòman fanmi w t ap reyaji? Kòman pitit ou t ap reyaji? An nou kite kè di, an nou kite mechan, li p ap mennen nou okenn kote. Chak lè w met nan tèt ou pou detwi yon moun, pou fè yon moun mal, panse avèk tèt ou. Panse avèk fanmi moun sa gen. Panse avèk timoun moun sa genyen an. Panse avèk dèy sa w ap kite nan fanmi an. N ap tiye moun pou vye tè. N ap tiye moun pou vye machin. N ap tiye moun pou lajan. Men tout se vanite. Gon maladi ou genyen, lajan pa ka fè anyen pou ou. Kay la pa ka fè anyen pou ou. Se yon sèl moun ki ka sove w. Sèl Bondye. Gen de maladi ou genyen, lajan pa ka fè anyen pou ou. Sèl Mèt la ki ka sove w. Epi lè w tiye moun nan, èske ou menm ou p ap mouri? W ap mouri. Wi w ap mouri tou. Li tris anpil. Jodi a mesaj mwen pote pou tout fanatik mwen yo, m konnen nou renmen m anpil e m renmen nou anpil. Si gon moun ki nan sitiyasyon sa m ye a, nan sa m ap andire a, nan soufrans sa m ap andire a, nan maleng sa ki nan kè m nan ki p ap janm sèch la. Pran kouraj. Li di anpil. Sitou m konnen gen timoun, yo tiye manman timoun yo pa, timoun yo tou piti. Li di anpil bon mwen menm m sove. M ka fè tout bagay pou tèt mwen, m ka itil tèt mwen, m sove. Men gen timoun depi ki mouri, manman yo ap, yo mouri menm, yo fèt jodi, manman mouri nan demen. Gen tou mouri, menm kote manman pouse epi manman tou mouri tou. Hein, e timoun sa a, kote w lage l? Chay sa, nanm sa a. Lè w tiye yon moun, w ap peye l. Nanm moun nan, ou pral jije. W ap peye l. W ap peye l sou tè a. Kèlkeswa sa w fè, w ap peye l sou tè a. Pa pran plezi fè moun mal. Pa pran plezi detwi yon moun pou dan, pou rans. Kay se vanite, lajan se vanite, cheve se vanite, grès se vanite. Se vanite yo ye. Wi se vanite yo ye. Moun nan, moun nan malad, moun nan mouri, e pa lè l ki rive, e pa Bondye k rele l. Men gon pwovèb ki di w, tout sa k fèt gon rezon pou sa. Mwen menm m ka pa konn rezon an, ou menm ou ka pa konn rezon men Bondye li menm li konn rezon an. Tann rekonpans ou. Se vre, jistis Bondye long anpil, men lè Bondye ap manyen w, Bondye manyen w. Sonje Ajime, sa l te konn fè? Ebyen, Ajime te rive yon lè, Ajime di w konsa li konn ap manje, li santi se twalèt l ap manje, alò li konn fè moun manje twalèt, fè moun pase mizè. Rekonpans malfektè, w ap mouri lèd. Depi se moun k ap fè mal, ou pa fouti byen pase. Depi se moun k ap fè mal, w ap moute, w ap moute, w ap moute, w ap desann ankò. Pa pran plezi nan fè moun mal. Pa pran plezi nan fè moun kriye. Pa pran plezi nan fè moun abi. Cheri, w ap peye l. Panse a tèt ou. Panse avèk fanmi sa a ou kite avèk dèy la. Chak lè dlo, yon dlo sot nan zye m, se sou konsyans ou wi. Chak lè yon bagay mal yon moun fè m, se sou konsyans ou. Lè m malad, manman m te toujou kanpe avè m. Ay manman m fè pitit bonè. Kounye a, kiyès m gen k ap kanpe avè m? M pa gen manman, m pa gen papa, m pa gen yon bon fanmi. Se mwen k ap lite pou tèt mwen. Kiyès k ap kanpe avè m? M pa gen moun bò kote m, m pa gen pèsòn. M konn gon pwoblèm la, m rele manman m. M sonje m te kay mari m, m te gon pwoblèm, m jis rele manman m, m di cheri men tèl bagay, men tèl bagay. Lè m vini manman m te rale 10 000 dola l te ban mwen, l di cheri men kòmanse yon komès. Jodi a ki moun? Si yon moun fè m yon bagay, si yon moun fè m yon abi, ki moun m ap rele? Ki moun si m bezwen yon bagay m ap rele? Ou lage m de men balanse? Ou lage m a sikatris sa a? Ou lage m a doulè sa a? Ou lage m a penn sa a? Humm ou gen kè ou fè l? Ou gen kè ou lage lòt ti piti yo de men balanse? Ou gen kè? Epi pi mal la, nou mèt fè moun, nou fè, nou ba moun nan maladi. Nou fè moun nan depanse, depanse tout ti sa l te genyen. Lè moun nan fin depanse tout ti sa l te genyen, kounye a nou tiye l met sou li ankò. Degaje pou paran, degaje tout moun, degaje pou antere moun sa. Nou tèlman mechan. Sa vle di nou fè yon jan pou lè moun nan fin depanse tout sa l te gen nan maladi, kounye a la, lè mouche lanmò met pye pou moun sa pa ka antere, pou yo te jete l, ebyen manman m pa t jete. Gras a Dye. Manman m te fè efò pou sa. Sa manman m te konn travay di anpil ak pitit, ak pwòp tèt li. Manman m fè. Manman m te soufri vre men Bondye te leve manman an dinite. Byenke l pa jwi yo. Paske manman m mouri trè jèn. Byenke l pa jwi yo. Ou konprann? Men l pa t pase wont. Wonte sa a, manman m pa t pase l cheri. Manman m malad, lajan l okipe l. Li mouri ankò, nou kanpe nou antere l. Anpil lajan depanse nan maladi. Ou menm panse a tèt pa w, ou gen dwa mouri. Ou pa antere, ou pa gen kòb pou antere. Ou gen dwa malad, ou pa, yo pa jwenn lajan pou yo depanse pou ou paske se mal w ap fè. Depi se mal w ap fè, rekonpans ou se mal. Ou fè byen, rekonpans ou se byen. Ou kwè depi se moun k ap fè byen yo pa janm grangou? Grangou pou yon ti tan. Jodi a moun nan ka grangou, demen Bondye ap voye yon jans vin, yon moun ede l. Ap voye yon jans vin ede l. Ap voye yon moun nan, ap voye yon moun panse avè l. Paske moun sa pa t fè moun mal. Ou menm tout vi w, tout vi w se fè moun mal. Se fè pitit Bondye kriye. Se tiye inosan, te tiye moun. Humm Ebyen wap sou ou pa gentan peye sa w fè a, sou men w pa gentan peye l menm pitit an pitit ou ap peye l. M sonje te gen yon dam ki te rele Nevè li tap ki te rele madan Nevèl, li di nou lè l te jèn fi, gon ti pitit ki tèlman visye ki te vin li tap fè yon kalalou, li pran kalalou a li mete l nan men ti pitit la tou cho. Depi ti men ti pitit la dekale! Ebyen li di konsa, lè l vin gen pitit tou gon moun ki te fè pitit li a sa. Pou m demoutre w kèlkeswa sa w fè. Kèlkeswa sa w fè yon moun w ap peye l. Kèlkeswa yon moun ki te fè w konfyans ou vòlè konfyans li, w ap peye l cheri. Kèlkeswa mal. Si w bezwen viv byen pa fè moun mal. Paske w ap peye l. Sa tris. Wi sa tris. Sa tris jounen jodi a, mouche lanmò kase ponyèt mwen. Li pran manman m. E ak maladi Bondye l te genyen. E pa Bondye ki te chwazi pran l, se lòm ki chwazi detwi l. Li di anpil. Li di anpil. Li vrèman di. Timoun, m ale. Konn sa k fè m chwazi fè ti videyo sa? Mayo a ka chire, m pa gen souvni l. Men m konnen depi m fè yon videyo avè l m ap toujou gen souvni l. Paske m pa konn konbyen tan m ap dire. Men m konnen depi m fè l, m mete l sou chanèl YouTube mwen, tanzantan m pral gade l. E poutèt sa k fè m fè l. Jodi a m di w, sispann fè moun mal. Sispann detwi lavi moun. Manman cheri, sa se pou ou. Byenke yo di, moun mouri pa gen pouvwa, men m konnen kote w ye a. Moun ki w tiye w la w chita ap tann li pou jije avè l paske w pa konn fè moun mal. Lè w gen yon manje a moun, se byen w te chwazi fè moun. Jodi a yo detwi w. M konnen w ap chita pou tann moun sa pou detwi. W ap chita pou tann moun sa pou jije avè l. Manmi cheri, m renmen w anpil. Byen ke w pa nan vi m ankò, men m konnen w ap toujou pwoteje m. Gen yon seri de bagay w ap kite, w ap kite ankenn mal, malè rive m. Paske w se te youn nan pitit ou te renmen anpil, byen ke w p ap renmen m ankò. M ale. Se tris timoun. Nou p ap konn doulè m. Nou p ap konn sa m ap andire. Se mwen k konnen. Jodi a, si gon moun ki nan menm pozisyon avè m, pran kouraj. Pa dekouraje. Lite. Byen ke ou ka ap lite, demen si Dye vle, lòm chwazi tiye w pou sa w genyen. Li p ap konn ki mizè w pase, ki valè desepsyon, ki valè mete yo mete w deyò nan kay ou pa ka peye kay. Yo p ap konnen. Lòm pa bezwen konn kijan w fè rive, men depi w genyen tout moun gen je sou ou. Tout moun anvi fè w mal. Timoun m ale. Silvouplè, abòne avèk chanèl mwen an. Pou nou ka ede m grandi chanèl la, paske gen anpil bèl bagay m pral pote pou nou timoun. Gen anpil bèl bagay m pral pote pou nou. Anpil bèl bagay. Pataje l. Si w te renmen ti videyo sa, kite yon kòmantè. E si w pa renmen l tou, kite yon kòmantè. M ale timoun, se te yon plezi pou m te la avè nou, pou m te fè yon ti pale avè nou timoun. Babay.